Mwen salye tout moun k ap viv sou planèt tè a. Pou bagay k ap pase sou latè la. M ta swete nou swiv videyo sa a nèt, nou gade tout videyo a, n ap tande tout sa k pral di nan videyo a. E m ta Bagay k ap pase sou latè la, bagay yo vrèman yo difisil. Si nou pa wè sa, yo difisil. Li enpòtan pou yon moun ki pa gen Jezi Kris nan lavi w, vin asepte Jezi. Paske tranbleman de tè pase anpil kote deja, li pase ann Ayiti. Nou konnen ki kantite dega ke l te fèt. Ebyen, koulye a men yon maladi tonbe, moun ap mouri. Yo pa ka jwenn okenn remèd pou li. Se moun Bondye gen konpasyon, kòm Bondye li menm li gen mizèrikòd pou tout moun. Ki fè jiska mentenan nou la n ap viv toujou, men gen anpil moun ki gentan ale deja. Si nou la jodi a, se yon favè Grandye Toupisan fè nou, n ap viv toujou. Se youn nan rezon. Ou se chèf demon. Ou di kay kote w rete a li gen 101 etaj. Wi, mwen k rete nan 7 la anlè k ap kòmande. Sa k ap pase nan mond lan la, w kontribye ladan tou? Wi, gen pafwa yo di se Bondye ki mete tranbleman de tè, se lè m bezwen moun pou m manje, m voye fè Lesifè vin boulvèse latè a. Si m delage tout Lesifè, se anchennen nou anchennen l kote l ye a. Si m delage tout, pa gen moun k ap rete sou latè a, se moun ki kwè nan Bondye yo, se yo k ap sove. Tout sa k pa kwè yo, m konn manje tout. Gen pafwa lè nou tande tranbleman de tè, moun ap sot sou do kay tonbe, se mwen menm ki fè l. Se ou menm ki fè l. Kòman w pran moun sa yo? Mwen pran yo. M ka fè yo tonbe kou yo kase. Depi kou yo kase, se ou y al jwenn? Wi. Ok, tande m. Gen anpil zanfan tou, timoun yo ki mouri an. Mwen mete moun ap okipe yo nan monn envizib. E kòman w okipe yo? Ki tretman w bay timoun sa yo anba? Sa vle di m ap ba yo swen pou lè yo gran, lè m bezwen vyann pou m manje, pou m manje. Ok. E, amèn. Amen. E kisa w ka di sou maladi sa k ap fè ravaj nan mond lan, w konnen l? Wi, nou konnen l. Paske gen moun, lè mwen voye grenn cheve yo nan Bib la, gen de moun. Tande, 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 tande. Ok, tande. Kisa k ap pase? Kisa w te fè? Di m non. Mwen voye grenn. Nou mande silans silvouplè. Mwen voye grenn cheve yo nan Bib la. Gen moun ki bwè yo. E nan sa kò yo tounen plim tankou kochon pou mwen manje yo. Gen sa ki gintan tounen kochon. Gen sa menm si w wè yo poko tonbe yo gen pou yo vin jwenn mwen kantmenm. Gen bagay korona se nou menm ki voye sou latè pou nou bezwen vyann pou nou manje. Èske nou tande? Chèf demon an di, kesyon kowona sa a k ap fè ravaj nan mond lan, se pa mwayen sa pou y jwenn vyann pou y manje. Men kòman demon sa a rele? Kòman dyab sa a rele? Ou di w pi fò ke Lisifè, kòman w rele? Men mèt a gwe wè ki rete nan lanmè a m pi fò pase l. Nou p ap ka konnen m. Gen de pafwa tou, lè m bezwen vyann pou m manje, lè m pa vle fè lisifè fè ravay, gen de pafwa m tounen koulèv sèt tèt, sèt grenn je, epi mwen antre lakay moun ki pa konvèti, ki manbo k ap sèvi m yo pou m manje yo. Tout moun ou wè ki manbo, ki bòkò yo, se mwen menm, lè m bezwen vyann pou m manje, pou m vin, pou m tchwe yo aprè pou m manje lè yo rive yon kantite tan. Epi pou w chwazi jenn fi sa pou manbo, kounye a w pral manje l tou? Wi, m renmen l, kantmenm fò l vin jwenn mwen. Bon, e kon Alen pa dakò pou l vin jwenn ou an, kisa w ap fè ak sa? Paske ou se yon wa, ou se yon towo, ou pi fò pase m. Alo? Alen deklare o non de Jezi jèn fi sa pa ka manbo. Kisa w ap di nan sa? Bag mwen ba li a, mwen marye ansanm avè l. Bag m ba li a, se 8 grenn je l ye. Kot bag sa? Kote l? Kote l? Bag la la, men manman l pa wè l. Gen de pafwa nan dòmi m mete l nan dwat li. Se sèl jèn fi a, si l gen bon tèt li ka di m e kote l ye. Ok, men bag la nan men jèn fi a. Wi, men se nan yon basen yo rele basen Kayman. Lè m bezwen, se la m fè l desann. Mande manman l. Basen Kayman, nan ki zòn Basen? Mè wi, Basen Kayman sou zòn Obòy. M t ale nan zòn sa nan misyon. Ti bouk Obòy. Se nan zòn sa w desann. Bon. Konbyen moun ou gen nan lis ou pou manje pou ane a? Tout manbo, tout bòkò. Ha, tande moun ki bòkò t manbo anba chal la, tande nou sou lis wi pou manje. Ki maladi ou bay jèn fi sa, piske li pa vle reponn manbo a? Mwen pa ba l okenn maladi. Gen de pafwa m fè l mache, kote l pa t dwe rive m fè l rive. Manman l konn ap chèche l yo pa ka wè l. Èske paran l la? Li pa gon moun pa l la? An? Vin pale w. Ou konn fè plizyè jou deyò? Ou konn fè plizyè jou deyò? Anpil. Manman l konn ap chèche l, yo pa ka wè l. Epi otan i nan moun i viziv ansanm avè m. Gen de pafwa, m fè l pran machin l ay Pòdepè, i pa bezwen anyen. I remoute Senlwi. Oke. Li konn pati fè plizyè jou deyò, madam. Fi sa a pa gon kote l pa mache, gen de pafwa l. Vire fas ou konsa cheri, vire fas ou. Gen de pafwa pitit la Sendomeng, gen de pafwa m ap kriye m di Senyè, on sèl pit fi a m gen, pa ka mouri. Èske w konnen Bondye k anndan abandone a ka libere jèn fi sa maten an? O non de Jezi. Pa gen anyen Bondye pa kapab. Gade, men sa Leseyè di m pou m di w. Si gen towo, se Letènèl ki towo. Èske w tande sa? Èske w tande sa? Èske w tande sa m di a? Si gen towo, se Letènèl ki towo. Si gen wa, se Letènèl ki fè syèl la ak tè a, se li ki wa. Sa w ap di nan sa? Nou poko wè anyen. Gen anpil moun ki nan legliz la, la pi fò se moun mwen. Kòman yo moun ou? Esplike m kòman yo moun ou, esplike m. Yo pa konvèti ap lafwa, yo nan jèn nan konsa, gen anpil m ap gade pi fò se moun mwen. Gen yon gwoup mwen wè se pa moun mwen li ye. Tande m, men sa Labib di. Jezikri di kite zèb yo grandi pami ble yo, lè Jezi vini, se li k ap fè triyay la. Ou pa gen dwa fè triyay. Wi, mwen ka fè l. Sa k fè m ka fè triyay? Paske si chak kon gen moun ki bezwen ay kay bòkò y ale, y ay klere, mwen menm mwen ka fè triyay sa. Oh sa vle di moun kap mache kay bòkò ki nan jèn sa m konprann sa m konprann sa gade men sa m tande m tande m tande m tande m yay dè boul bòlè m dakò avè w tande m tande m tande m tande m tande m ou konnen gen yon grenn je ki pi fò ki se je Letènèl dèzame ou konnen sa Wi. Tande m gen yon san k te koule a lakwa pou jèn fi sa. Èske w te konn sa? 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 Reponn mwen kesyon m poze w la. Gen yon san k te koule a lakwa pou jèn fi sa. Èske w te konn sa? Wi. E ki dwa w pou chwazi wi manbo? Sa t ba w dwa sa? Sa fè m pa anlè a menm kot ak Bondye. Ou pa kapab! Wi, se paske m te twòp pou li. Ou t ap fè frekan, ou pa t janm pwòp ke Bondye. Ou t ap fè frekan, i chaviwon. Tande m! Pa otorite pwisans le non de Jezi genyen, m deklare, menm jan. Pawòl Bondye di Bondye gen 7 fason. M itilize 7 fason sa an dife. Nan tèt ou se dife Bondye. Nan do ou se dife Bondye. Nan vizaj ou se dife Bondye. Anndan vant ou se dife Bondye. Manda w fini. W ap ban m bag ou te bay jèn fi sa. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Maryaj ki te fèt la, pral gen yon divòs ki pral fèt, ou pral divòse avèk jèn fi sa. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Kisa w di nan sa? Alelouya glwa! Mwen pouko konnen. Se pa avèk mwen sèl li marye, li gen yon bag ble lakay li tou. Bag sa a se. Dim kibò w wè bag la, ki kote li mete l? Ki kote bag sa ye? Pou manman ay dèyè Bag la lakay li. Dim kibò w wè l? Dim kibò w wè l? Bag sa a se pou Sen Jak. Sen Jak. Wi. Men jèn fi sa li pa konvèti. Manman l ki konvèti, mwen m pa, li pa konvèti e m pa konvèti. Bon ok tande m. Manman y pa manman y konvèti, wou pa konvèti. Ti fi a pa konvèti, m dakò. Mande si Sen Jak se pa Sentàn. Sen Jak se pa Sentàn? Sen Jak marye avè Sentàn. Sen Jak marye avè m. Bon, pandan m wè w la m pral fè w fon dega. Ni nan Sentàn, ni nan Sen Jak. Tout moun ki mare, ki bloke, kote w ye kounye a, al met dife. O non de Jezi Kri Nazarèt. Dega, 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 dega. M pa bezwen konnen ni moun ki konvèti, ni moun ki pa konvèti. Bib la di tout gras Bondye la Pou granmèsi. Sa nou di yo egzakteman, nou dakò sa? Tande, pandan w la, twòp pitit Bondye ap pase mizè nan Senjak, nan Sentàn. Gen moun yo demann, yo fè yo, yo bloke vant yo pou yo pa fè pitit. Gen moun yo giyonnen, gen moun yo dejwe, gen moun yo bloke pou yo pa janm anyen. Pandan m la, m arete w, m pase w lòd, o non de Jezi! Degaje w kounye a. Tou kanpe, ayite fè tout sa k te fèt yo kounye a, rapid. Gen anpil bagay wi m ka fè. Gen anpil bagay mwen pa ka fè. Sa k fè w pa ka fè yo? Paske se dyòl yo ki kondane yo. Tande, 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 tande. Fòs ki pi fò a, se Letènèl ki pi fò. Se sa k pi fò a k pase w lòd. Sa nou di w la, o non de Jezi, w ap fè l. M pa bezwen konn anyen de sa. W ap fè l. O non de Jezi. Degaje w rapid. Leve sa leve de mò lè. Epi, tout jèn fi wè k ap danse zonbi yo. Sa se mwen menm, lè m bezwen pou m manje, mwen voye lame 7 kout kouto, 7 kout manchèt pou ale nan ekip zanfan yo, pou yo voye zonbi nan tèt jèn fi sa yo. E kisa w ka di de moun k ap met brèf, k ap met alonj, k ap met pantalon, k ap met Tout se pou mwen menm. Èske nou tande medam limena yo? Pa gen anpil nan sal la la. Non m konnen yo anpil wi, m konnen w gen anpil la. Tout afè m sou yo. Tande wi, tout afè dyab la sou nou. Grèf, alonj, pitèks, zanno, fo zong, tout se pou li. Bon, gade, mwen fatige, m pa nan pakèt pale anpil. Mwen la depi maten. Pèp la bezwen ale. M pral voye w ale o non de Jezi. Jèn fi sa, m pral fin voye w ale ak tout nasyon ki ansanm avè w yo. E tousuit jèn fi sa pral asèpte Jezi kòm sovè. Li p ap madanm ou ankò, li p ap manbo w ankò. Èske w la? Ou p ap ka danse nan tèt li ankò. Èske w tande sa m di a? Mwen tande, men se pa premye fwa l ap konvèti. Non, fwa sa l ap konvèti tout bon, o non de Jezi. Si l konvèti la, e mwen menm, sa m ap jwenn? Sa w ap jwenn? Sa w ap jwenn w ap al nan twalèt ki gen dèyè a la, ou pral jwenn tout sa w bezwen. Sa w ap di? Ale non. Si m rakonte nou kòman mwen fè, kòm si mwen. On moun ou renmen w ap fè l pase tout mizè sa yo, fè l pran machin al Pòdepè, fè l antre Sendomeng, fè l antre Okap, fè lòt gason itilize l, epi w renmen l? Kòman w renmen sa ye? Gason pa itilize, se mwen k ap fè l mache. Ou k ap fè l mache? Bon ok, jodi a manda w fini o non de Jezi. Ranmase pakèt ou konnya. Gade, piske se ou k chèf demon, tout ti piti, tout gwo wè la ansanm avè w ki sou dam sa, ranmase yo tout, fè yo fè yon lo. Tande m! M fann lamè wouj la de bò! O non de Jezi! M pral ranvèse w nan mitan lamè wouj la, ou pa gen dwa janm antre nan kò jèn fi sa ankò o non de Jezi Kri de Nazarèt. Kòmanse kenbe men lòt demon k avè w yo, ranmase yo, kenbe tout nèt, tout sa w wè, kenbe yo, ranmase yo. Fè sa rapid. Fè sa rapid. Ranmase tout nèt o non de Jezi Kri de Nazarèt. Ranmase tout. Epi pandan w ap prale, tout moun ki te mare, alelouya, w ap demare yo. Tout moun ki te bloke, w ap debloke yo. Tout moun ou te kondane, gade, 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 lajan ou te met deyò pou te touye moun pandan rès ane sa a, epi bay kowonaviris sa, epi sispann nan mond lan, o non de Jezi. Sa w di nan sa? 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 Bay kowona sa k ap touye moun pa 10 000, pa 5 000 non, se pou sispann nan mond lan, o non de Jezi Kri Nazarèt. Leve de men w anlè legliz la. Nou poko wè anyen. Nou poko wè anyen? Sa m lage a, k ap pike moun nan pou moun mouri yo, tout sa se mwen. Bèt, ou gon bèt ou lage tou? Wi. Ki bagay? Ou gon bèt ou lage nan mond lan pou ap pike moun? Yon gwo trikèt. On gwo trikèt. Bon, gade, kote w ye a ou pral touye trikèt sa tou. O non de Jezi, se pou mond lan viv an pè. Bon, m pa nan pakèt pale anpil. Le sang de Jésus dife. Holy Ghost fire! M deklare dife Bondye boule kounya. Ey! Frape moun legliz la! O non de Jezi! O non de Jezi! Deplase! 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 Ale! Rann jèn fi sa lib! O non de Jezi Kri! De Nazarèt! De Nazarèt! O non de Jezi Kri de Nazarèt! Ou pa gen dwa ankò nan jèn fi sa! Bondye libere jèn fi sa! O non de Jezi Kri de Nazarèt, swa lib. O non de Jezi Kri de Nazarèt, lib, lib. O non de Jezi, o non de Jezi, Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ma fille, leve kanpe. Madmwazèl, leve kanpe. 14. 14. M pap ka download, koupe. Silvouplè nou abòne ak chanèl youtube la kite yon kòmantè ke Bondye beni nou. M rete kwè Bondye pap manke beni nou pou sa.